Ok, bonjou, bonswa tout moun, nan nouvo videyo sa nou vin pale de aplikasyon sa ki rele Jaco a. Ok, pa bliye TikTok ap bay ti pwoblèm, m pa konnen si y ap bani l tout bon avèk si yo p ap bani l la. Aplikasyon sa nou gen la ki rele Jaco. Ok, mwen wè gentan gen anpil ayisyen ki sou li, se pou chinwa yo l fèt, se yon aplikasyon ankò, se chinwa yo, se pou chinwa yo ke li ye. Nou konnen TikTok ap bay pwoblèm, banisman, mwen menm an swa m gentan pèdi 2 kont TikTok. Plis ke m gentan pèdi 2 kont TikTok, mwen kote Jaco la, m gentan pull up sou Jaco lontan, m gentan gen abòne, m gentan gen ti bagay k ap antre. Lè m pale de ti bagay, ou gentan wè kisa ke m vle di a. Ok, men sa w fè. Pou enstale aplikasyon sa, pa bliye tou, si ke ou menm ki Ayiti, ou toujou Ayiti, ou kapab jis itilize yon VPN pou ka enstale l paske Ayiti pa bay posiblite a toujou pou nan rejyon sa yo. Li pa bay posiblite a. Toujou itilize VPN ou pou kapab enstale aplikasyon sa. Men sa ke ou pral fè. Ou menm ki pat ko abòne avè m, abòne avè m epi like, kite kòmantè epi men nou pral montre w kòman ou kapab fè sa. Kòman ou kapab ouvè aplikasyon, kòman ou kapab telechaje l. Si ke ou pa jwenn li sou Play Store, ou prale dirèkteman sou Chrome pou al telechaje l epi l ap voye w sou Play Store. Sa pral depan de telefòn ki nan men w lan, men fòk entènèt ou bon, fòk ou gen anpil entènèt. Dirèkteman, ann antre nan apli, ann antre anndan videyo a. Mwen pral montre w kòman w kapab itilize aplikasyon an, kòman w kapab use Jaco a. Kisa w dwe fè? Premyeman an, ou prale sou Play Store, nou prale sou Play Store avè w dirèkteman. Ann swiv ansanm, nou prale sou Play Store. Lè nou rive la, n ap make Jaco Live. Ok, pliske n make Jaco Live, m te gentan genyen l deja. Mwen te gentan genyen l, m ap klike sou li, m ap klike sou ouvè. Epi, m ap ouvè aplikasyon m. Mwen fin ouvè aplikasyon m, sa se tout sa yo. Sa se moun mwen, pa bliye mwen di nou, aplikasyon sa, se aplikasyon chinwa ke li ye. Ok, sa se zanmi m ki sou li, m te gentan montre nou moun sa yo, ok, sa wè, tout sa yo se aplikasyon chinwa ke yo ye. An nou swiv. Ok, sa n ap fè, n ap klike sou pwofil la. Lè nou klike sou pwofil la, nou wè konbyen followers m gentan gen. M gentan gen followers, m gentan pibliye videyo, tou sa, epi m gentan gen yon ti revni, ti bagay tou piti. Ok, m p ap kite nou fin wè. Ann ale. Tout sa yo, se fason sa ou kapab itilize Jaco a. Jaco a, ou kapab, w ap enstale l sou telefòn ou. W ap fin enstale l, tou sa, tout bagay sa yo, gen anpil bagay w ap fè pou ou menm ki fèk parèt, m ta renmen ke ou al eseye l. Al eseye Jaco pou wè. Al di nou sa w panse de Jaco. Èske l posib pou itilize l? Èske l pa posib pou itilize l? Ann ale. Pa bliye mwen di nou fòk entènèt ou bon. Enstale VPN, ou menm ki vle bezwen itilize Jaco a, jis enstale VPN pou w kapab itilize l. Ok? Se tout enfo nou t ap pote pou ou. Ou menm ki pa t ko fè abòne, abòne, like, kite kòmantè epi nou p ap regrèt lòt videyo nou yo. Mèsi. Hello.